Apre kè m te fin brize, mwen te oblije chwazi mwayen sa pou m wè veritableman kiyès ki te kapab madanm mwen vre. Sa k fè m pa t rive sou ou tou? Ou konnen e zanmi. M pa t vle nan diskisyon tou si ou pa t santi sa m te santi a. Pou w te di l sa pou diskisyon an rete la. Donk, m pa kache di w sa, li fè anpil bagay pou mwen, men m pa gen okenn santiman pou li. Ou pa renmen l? Non. Men ou konnen tou, fòk mari w pran swen fre tou. E m gen lòt stil tenis mwen menm bezwen achte. Avèk tou lòt chemiz mayo tou. W ap pran yon ti kòb nan men m. Se pa yon bagay m abitye fè non. Konnen w p ap refize. Non, m p ap refize w. Donk, m renmen w anpil. Ou gen plis pase 3 mwa avèk yon sèl chanson nan tèt mwen. Ou pap kite m anrepo? Yon bon sòlda pa janm pèdi batay. M la jiskobou, paske se kè m ki deside rive. Ou konnen trè byen ke m gen mennaj. E menm si m pa t gen mennaj, m pa t ap bezwen w. Lia! E poukisa m pa janm ka gen yon mennaj? E poukisa m pa ka janm janm jwenn yon fi ki renmen m? Èske w te konnen ke moun ou renmen an gen yon moun k ap maltrete l? Èske w te konnen ke moun w ap fè chen nan pye l jodi a, gen yon lòt ki pa bezwen l? Hum. Lanmou se yon bagay moun pa ka konprann. Moun ke w renmen an, li pa renmen w. E anpil fwa, yo plis ap tann lè w gen relasyon pou w, se lè sa yo bezwen w. Ok, èske m ap gen yon mennaj? Kiyès k ap madanm mwen? Kiyès ki pral madanm mwen? Hum. M ap swiv èske vi an pral avè m konsa? Paske a chak fi ke m koutize, m pa janm ka renmen avèk pèsonn. Yo toujou ap souzestime m. Mwen rete kwè ke m ap jwenn lanmou ke m bezwen an kanmenm. M ap jwenn moun ke m renmen an kanmenm. Menm si m itilize yon fason ki pou m fè yon fi renmen m, m panse ke m ap jwenn lanmou ke m bezwen an. Men ok. M swete m. Ou konn sa m pa ka konprann? Li ta di m kanpe nan pwent lan paske m wè e la k gen pi bèl kay. E deyò ak sanble pi bèl. Antouka, n ap tann toujou. N ap tann. M ap swiv. Si, n ap swiv. N ap tann pitit. Se sa m te wè. Pa ka pa gen kòb. Oh Jezi, tann jodi a m p ap mache. Cheri, anndan on ti jan fè cho wi. E ou mèt al chita la wi. Ki kote? Ou mèt chita la wi. Chita ki kote? Sou chèz la. Ou serye ak sa w ap di a? Poukisa w di sa? Ah. Lè w di m chita la, zanmi m nan w ap mete l chita sou kawotchou a oubyen sou vye bourèt sa, sa e kabann ou? Talè, talè, m genlè twonpe de pèsòn. Bon m ale. Konsa w ap imilye yon moun? Imilye kiyès? Ou jimo ye oubyen? Enposib. Bon m ale. Rele, rele Don pou mwen. Non, enposib. Se mwen menm ki Don nan wi. Ou menm? Oh. Talè, ban m wè foto w ankò, foto moun nan. E mwen menm wi k Don nan cheri. E li menm tou. Se avèm ou konn ap pale a. Wi. Ouff. Pou sa m boule gaz mwen vin la a? Men ou te vin wè mennaj ou cheri. Mennaj mwen? Gade mesye, demay sou chen nou. Ou kwè n te fin pale deja nan telefòn? E alò nou te fin pale men sa m te panse a se pat sa? Enben cheri, kòm ou deja la, fè yon ti bo pou mwen. Ah mesye, avèk bo la, tan pou mwen. Ann ale Nathalie, ann ale tande pou koulè fè mare m kay mesye a. Didro! Wi? Ou ka eksplike m sa m wè la?